Sa k pase menm? Se pa nou frè m. W ap fè gwo nèg papa. Ki bò sa frè m? N ap rele sou kò nou, ou konn bagay yo. W ap fè gwo frè la wi. Sa pa di m menm ou wè peyi di sa non. Oh, men zè pou tout moun li ye wi bro. E ta w frè la wi. Pandan w ap pale a frè m. Pou jan m wè medam yo pa bon deyò a la zanmi m. M ap chache yon bon grenn fanm pou m fè vi m pa ka jwenn non menn. Monchè! Bagay yo pa bon deyò a vre non papa. Paske ni nèg, ni fanm, tout sou foulay. Mwen menm baz la, se yon sèl ti grenn fanm ki te gen la, Dieu soit loué. Mèsi Jezi. Ti nyès mwen li menm li vin yon bon vye malere mwen avèl. Bon vye nèg. Ou bò yon lari, ou distrè nan telefòn. Ou sot fè sa m te di w fè a, sa k tonbe menm? M ale kot mesye yo, lè m rive, m eksplike yo ke m ansent pou mesye marye a, pou yo ban m nimewo mesye a. Yo pa vle, y ap pale yon ekip bagay, m pa menm ka konprann sa y ap di a. Kòman yo pa vle a? Pa gen bagay yo pa vle. Se pou mesye yo ba w nimewo telefòn nan. Dayè mesye a te konnen li ta pral marye, li pa ta ka kouche avè w, lè fini li kouche avè w san kapòt ankò, kounye a l ansent ou, kounye a mesye yo pa vle ba w nimewo. Fò w fè mesye yo ba w nimewo mesye a pou w eksplike mesye a kisa k rive a, pou l pran responsabilite l. Kòman sa? Antouka, m ap tann pou m wè, paske y ap fini pa ban mwen l yon lè kanmenm. W ap tann, ki nan ansent gen tann? Bòb la pa sanble yon move moun. E sa. M ap tann. Antouka, si e mwen menm ki pou al pran nimewo mesye a, fò w di m, paske fò w fè sa. M konn sa, m konn la pou mwen. M pa rete non, m ale. E sa tèlman tris e desevan pou m chache yon bon grenn fanm menn pou m fè vi m kèt. M pa fouti ka jwenn non. An pasan, Roger, ou pa gen yon bon grenn ou ta pase m? Enòk, m repete w sa ankò pitit mwen, gason m, frè m, kolòn mwen. Se yon sèl bon grenn nan mwen te konnen, paske m ap di w sa, ou pa ka pale de bagay, yon bagay ou pa konnen, ou pale de yon bagay ke w konnen. Men mwen se yon sèl grenn m konnen ki te bon, nan mèt li deja. M pa ka di m pral pran l ba ou. E sèl li m konnen ki bon. Sa vle di mwen, se sa m ka di w, depi w se bon, w ap fini pa twouve yon bon tou. A se pwen m dakò avè w wi. Wi. E m panse ke avèk letan, m ap fini pa twouve sa m bezwen an. Mèt la. Paske pou jwenn yon bon l difisil. Li difisil, se vre. Sitou nan peyi sa. Se vre, li difisil, men depi w gen pasyans e w chèche, w ap fini pa twouve yon bon. Konsa tou, lè w jwenn bon an, w ap santi w ap viv. Paske li pa fasil. Monchè, ou konn sa k rive la? M pa ta vle konfonn pasyans avèk pèdi tan menm. Paske m pa ta vle kòmsi ap di m ap pran pasyans, poutan se tan m ap pèdi. Sa egziste kanmenm, men. Ou p ap pèdi tan. E gason w ye. Il n'est jamais trop tard pour faire du bien. Èske w konprann? M dakò. Ou fè m pale fransè la tou. Ou gen kapasite pou sa menm.